Yon ekip enpòtan. Sa vle di, ou toujou bezwen yon ekip pou avanse, sitou lè w nan biznis. Si m repete pawòl Georges Ambert, ki se prezidan egzekitif nan Nova Southeastern University, misye di w, ou bezwen teamwork, ou bezwen ekip pou w ka fè siksè nan kèlkeswa biznis ou gen an. M panse kèlkeswa sa w ap fè an, ou bezwen yon bon ekip. Men domaj, nan videyo jodi an, de kisa m ap vin pale, fake friend. Guys, les gens de nos jours sont égoïstes. Les gens de nos jours sont malhonnêtes. Les gens de nos jours sont toxiques. Se sa k fè, jodi an mwen vini avèk videyo sa pou nou ka fèt atansyon avèk yon seri de moun, gen yon seri de sin depi nou wè moun nan ap devlope yo, nou menm, nou bezwen fèt atansyon avèk moun sa yo. Si se premyè fwa ou vizite chanèl The Innovators Team nan, mwen ankouraje ou abòne avèk nou. Aktive klòch lan, epi konsa, lè nou mete yon videyo, w ap ka jwenn li dans l'immédiat. Guys, ban mwen kòmanse pa premye an. Yon moun ki pa janm selebre siksè w, ou pa ka konsidere moun sa kòm zanmi w. Paske, bon zanmi w nan, lè w genyen, se li ki genyen tou. Wè, so, li kontan lè w fè siksè. Donk, se pa yon moun k ap wè siksè w yo epi l pran pòz li pa wè, oubyen li minimize tout sa w fè kòm efò, tout enèji ou depanse, li minimize yo. Menm lè li moutre w sa va, sa va, epi wè l endiferan, men o fon de li menm li pa selebre yo avèk ou vre. Ou toujou wè l endiferan. Moun sa yo, evite yo. Si w wè gen yon moun konsa, retire li touswit nan sèk ou a, nan ekip ou an. Fò w pridan. Paske si ou pa fè sa, ou ka regrèt. Pa egzanp, an nou pran jèn afriken sa a. Misye rele Oscar Brown. Paske tou senpleman, misye popilè sou TikTok. E li pa menm gen 1 milyon moun k ap swiv li non. Apèn anviwon 800 mil moun konsa li gen k ap swiv li. So, li gen yon bon zanmi, yon zanmi danfans li, pandan l t ap bwè avèk li, ki anpwazone l. Ou imajine w, pou li menm, li te panse se yon bon zanmi l genyen, epoutan se te yon fake friend li te genyen. Pandan m ap tande nouvèl, an Repiblik Dominikèn, zanmi minis anviwònman an, mesye Orlando, arive krible l anba bal nan ofis li ankò wi. Lè w gen zanmi w, kèlkeswa tit ou vin genyen, sa vle di zanmi w, pòt ou toujou ouvri pou zanmi w, zanmi w ka vini lè l vle. Men misye li menm ki panse l te gen yon bon zanmi, kisa li fè? Li kite li vini, sekirite pa menm okipe l. Misye konn vini vagman konsa, trè senp, epi se jou menm misye vini byen veste, gwo vès li sou li, byen abiye. Poukisa l te abiye konsa? Pou l ka mete zam ni andan vès li. Jis pou ka twonpe vijilans sekirite minis lan. Ebyen minis anviwònman, misye krible minis lan anba bal paske li panse li te gen yon bon zanmi, poutan se yon fake zanmi. So, se sa k fè m vin avèk videyo sa pou nou, pou m di nou, fèt atansyon, depi yon nèg pa ka selebre siksè w avèk ou, se paske l jalou. Se paske l jalou kont ou. Si nèg la jalou kont ou, kisa k pral pase? At the end of the day, finalman, sa l pral fè, li pral pase w a lenfinitif. Dènye an, konpetisyon, vrè zanmi w pa ka nan konpetisyon avèk ou. Chak sa w fè, li bezwen fè l tou. Oubyen li bezwen fè plis ke ou menm pou montre vwala, mwen pi bon ke ou menm. Vrè zanmi w p ap konsa. Vrè zanmi w se mete l mete ansanm pou nou genyen ansanm. Li pa ka nan konpetisyon avèk ou. E, ban m di w, men sa ki pi grav nan tou sa. Ou menm se pasyon ou itilize, w ap swiv pasyon w. E ala jwa chè. Pasyon w nan, lè ou chwazi pou fè siksè nan pasyon, lè ou chwazi pou fè karyè w nan pasyon, sa w fè w fè l byen. Ò, menm moun ou panse ki se zanmi w nan, li menm li nan konpetisyon avè w, sa vle di l bezwen fin fè sa w fè a tou. Ò, l p ap janm ka fè l byen menm jan avè w. Kisa k pral pase la? Kounye a la gen yon jalouzi k pral devlope. Ebyen finalman, lè l pa ka egale w oubyen l pa ka depase w, guys, li ka fè w menm jan Oscar Brown. Ti jèn afriken an, jan m te montre w sou TikTok, ki te trè popilè a, hein, li ka fò menm jan avèk Mistè Orlando, hein, dominiken sa ki se minis de lanviwònman, hein, gad jan l pèdi vi li mal. Donk, so, depi w wè yon moun nan konpetisyon avèk ou, moun sa pa ka vrè zanmi w. So, se fake friend li ye. Donk, mwen pa renmen pale de bagay negatif paske nou menm se pozitivite nou pale tout tan. Men n ap viv nan yon sosyete kote ke, kè moun yo pa bon, kè yo di, kote ke moun yo plis pran plezi nan mal ou ke yo pran plezi nan bonè ou. Yo plis pran plezi lè w ap soufri ke lè w ap rejwi. Donk, ou menm, ou sipoze adapte w avèk milye kote ke w ap viv lan, just pou pa viktim, guys. Ou konnen abitid la, nou pa ka twò long nan videyo an. So, abòne si n pa t ko fè sa, like, pataje videyo sa a lòt moun nou santi ke chanèl sa ka ede. Epi kòmante paske n pa gen lasyans enfiz. Nou menm, n ap toujou ka retounen pou n pot repons yo pou nou. Mwen se Jules Fritz Hermidor, le CEO de Novatos Team, ki te pote videyo sa pou nou. Swiv rèv ou, rèv yo konnen chemen an. Tchaw tchaw!